Bonjou, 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 bonjou. Bonjou, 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 bonjou. Bonswa, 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 bonswa. Men madanm lan, men madanm lan, men madanm lan, men madanm lan. Moun k ap rantre lakay la se Madam Toujou avèk Rafrechi Memwa. Pran ti chèz ou chita la. Chache yon gode dlo mete kote w. Nou pa menm timoun ak tout timoun. Si w pa aprann mache, ou p ap ka mache nan mak pye Madam Touche, tande tonton. Pa fè sa! Pa fè sa! E si w rive anvan, m konnen m pral pi lwen pase w. Pa bliye m ap ede w parèt pou pa disparèt, si w pa vle m parèt, n ap disparèt. Si nou pa vle m parèt, n ap disparèt. Ap kache madanm lan, pa fè sa. M konprann ti jwèt sa yo, pa fè sa. Nou pa ka fèmen bouch Madam Touje. Madam Touje pa achtab. Souke kò w, souke kò w, souke kò w, souke kò w. Epi pran ti chèz ou, pran gode dlo w chita la. M pral di w anpil bagay ou ta renmen tande jodi an. La famille Dougé, bonjour. Famille Antoine, bonjour. La famille Pierre, bonjour. La famille René, bonjour. La famille Lamour, bonjour. La famille Casimir, bonjour. Et pourquoi pas la famille Joseph? Famille Simon, bonjour. Famille Laens, bonjour. Famille Boyer, bonjour. Vwala, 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 non pa m se Madam Douje, s on plezi pou nou fè on ti pase anndan kay la pou nou vin gade kisa k ap kuit. Nou di tout moun bonswa, bonjou, non pa m ankò se Madam Douje. Cho sa rele rafrechi memwa. E si w ta wè ou ta rive anvan rafrechi memwa Madam Douje a, sèke nou pral pi lwen pase w, wout pa nou an pi long. Nou di w sa avan nou menm kòmanse pale. N ap fè yon ti bagay la, e ti bagay tèratè l rele. Ti bagay tèratè sa yo, lè w fè yo, ou parèt lèd anpil. Sa l ye? Menm si w pa renmen yon moun, si moun nan ap fè yon emisyon ou pa renmen emisyon, just pa tande l. Men pandan w pa tande l la, gen lòt moun ki renmen tande l, gen lòt moun ki ta anvi tande l, kite yon lòt moun tande l. Ou pa bezwen ap pale pawòl ou pa bezwen nan non Madam Douje. Premye pa bliye m te di w ke m pa gen bèl fòm pou fè vès mwen fò w pran mezi m. Ok? Sinon ou pap ka fè l. Ok? Li pap ret sou mwen. Lòt bagay m pral di w, lè w ap imite yon zanmi, w ap imite yon moun, ou pa taye zèb anba pye l. Si se moun nan k ap enspire w, se pou gen moun sa rekonesans. Ou ta sipoze santi w byen paske w gen yon moun k ap enspire w. Ou pa t gen anvi fè chanèl YouTube, men gen yon lòt moun ki enspire w ki fè w al fè yon chanèl. Enben, se byen dèske w fè chanèl ou, w ap fè djòlè, ou gen plis moun. Sa se bagay tèratè nèt w ap fè a. Madam Douje p ap chache kantite. L ap chache kalite. Gon seri de moun m genyen nan kontak mwen. Moun sa yo, yo konnen sa yo vle. Si w wè yo rete avèk mwen, se paske yo byen enbi de sa m ap di a. Yo gen anpil konesans deja, men gen anpil bagay yo pa t wè yo menm jan. E se poutèt sa m kreye chanèl la, pou m fè anpil lòt moun wè bagay yo yon lòt jan. Sa k fè m byen jodi an, se paske nou ka tande kounye a. Nou pa t ka tande otrefwa. An 2016, lè m te fenk kòmanse manyen manm Labib, nou pa t ka tande. Gen moun ki wè m ki kouri. Gen moun ki pa t janm pale avè m. Ou lan menm sal avè yo, yo fache avè w paske w t ap manyen manm Labib. Enben, jodi a, moun sa yo, yo viv de vwa Madam Douje. Y ap chèche m tout kote. E m toujou la, m pa fon pa. Sa m vle fè w konnen ankò, lè w gen yon ti nèg nwè oubyen yon ti nègès nwè k ap pale tankou Madam Douje, se pa zèb pou taye anba pye m. E mesaj la pou voye bay lòt moun. Menm si w pa ka tande l, voye l bay yon lòt moun. Paske dimansyon m ap pale a, e pa dimansyon pa w li ye, ou gen dwa poko janm konprann, e w poko ka konprann toujou. Dimansyon m ap pale a, e pa dimansyon pa w. Ou poko konprann li. Jiska mentnan, w ap kouri dèyè moun ki pral anseye w espirityalite, ki pral anseye w yon lòt dògm, men ou pa konprann, mwen menm m ap retire w tout kote sa. E libere m ap libere w de tout moun sa yo. De tout mantè sa yo k ap rantre w lan tè. Ok? W ap fè dyòlè pou pastè X ki pale bon fransè, pou pastè Y ki esplike w sa vèsè di. That's a BS. Ok? E pa sa m vin fè la jodi a non, nou pa vin bat. Men gen yon seri de moun lè w fin tande yo, fò ta pale nan lari pou yo ka tande vwa w. Jodi a kisa m vin fè la? Premyèman m ap di nou mèsi anpil moun ki abòne avèk mwen yo. Mèsi bokou moun ki aksepte tande m yo. E lòt moun m pral di mèsi yo se moun k ap voye videyo lòt rafrechi memwa yo pou mwen, mèsi anpil. E tout lòt rafrechi memwa k ap fèt tout kote yo, m di nou tou senpleman tande si se vwa m k ap pale a. Si se pa vwa m, konnen se kopi a. Ladan yo gen zèl, yo gen kachap, yo gen tout kalite, men Madam Douje pa gen zèl, li pa gen kachap. E diferans lan sa? Diferans lan, si w tande Madam Douje fè piblisite pou yon biznis, konnen se zanmi l yo ye, se moun pa l yo ye. Ok? Tout moun, tout biznis ou tande Madam Douje site lan biznis li yo, dèfwa moun yo pa menm konnen si m pale de biznis yo. Paske sa m di a e li m ap fè. M ta renmen gon kominote ki vin gran, pou Ayisyen gen anpil lajan, lè yo fin gen anpil lajan, pou y al aprann sa k rele ekonomi, epi pou yo fòme yon lòt kominote. Se sa m vle. Se sa k fè m pale de biznis moun yo. Men ou pa bezwen konprann ak tout lòt rafrechi memwa w tande yo, k ap mande èd tout kote yo, ni Facebook yo k ap mande sou Madam Douje, pa okipe yo. Sou Facebook se Danina Douje. M gen 5 paj Facebook. M te di nou sa deja. Chak lè m bliye pa sou m fon lòt. Pa okipe ankenn moun ki vin mande w sou non Madam Douje. Non. Sou non Danina Douje. Non. Chanèl nou an se yon chanèl gratis ti cheri. E m te esplike nou rezon k fè m fè l gratis. M fè l avèk fanmi m, avèk moun mwen vle a. Paske edikasyon m koute m twòp lajan. M vle pale pou tout lòt moun ki pa gen mwayen pou y achte edikasyon. E m pral fè l jiskanba. M ap retounen jis anba nèt pou lòt moun ki pa t gen chans ki te fè primè oubyen ki fè segondè oubyen ki te lekòl kay mè, gon bann bagay yo pa t konnen, pase mè a yo se te yon bann zuzu. M pral retounen jis dèyè. Yon pleyonas visye wi li ye. Lè m di m pral retounen jis dèyè, sa se yon pleyonas. Pase retounen, se deja dèyè, epi m di jis dèyè, se pou donner plus de force à la phrase. Ok? Nou pase la a pou nou vin reponn de twa zanmi ki mande nou, yo menm ki pa ale legliz ankò, Kisa yo ta dwe fè? Ebyen, se pou sa m vin la. M pral ba w plizyè bagay ou ka fè lè w pa al legliz ankò pou sa pa annuiye w. Rete chita la. N ap tounen paske ou konnen tanzantan fò n fè yon ti poze pou n fè w tande yon ti mizik avèk Joe Trouillot ki se yon zanmi ke mwen menm pa t menm konnen. Men misye rele Joe Trouillot, si w bezwen al konnen kiyès li ye, ou te sou Google, tape Joe Trouillot, l ap di w kiyès li ye. Pa vre, m pa ka pale de li. Ok? Epòk sa se epòk rara. Misye ap jwe rara pou nou. Moun k ap fè sa yo rele l Madam Touche tande. Nou di m se fanm rara. Pa nwi avèk sa. Nou pa nwi avèk sa, hein. Souke kò w, souke kò w. Pa menm timoun. Nou pa menm timoun. Epi nou gon bann grandèt avèk nou k ap kenbe nou, k ap soutni nou. Grandèt mwen, nou salye w. Souke kò, souke kò, souke kò. Rete chita la, nou pral pale avè w. Mwen se yon zanmi, mwen se yon zanmi. Rete avèk mwen. Mwen renmen w anpil, mwen renmen w anpil. M pap vin ba w manti la mwen menm. Nan. Vwala, nou retounen, nou retounen. Ou konnen Madam Douje se zanmi pa w li ye, e m di w, franchman, m renmen w anpil, paske chak lè m pran yon ti tan pou m vin chita dèyè mikwo pa m lan pou m pale avèk ou, se pa san rezon. Non, m te ka jwenn yon lòt bagay pou m fè lan tan sa. Men se yon chwa m fè pou m pale avèk ou, paske m konnen sa m pral di yo, y ap itil ou. Pou moun ki pa ta vle al legliz ankò, nou pral di ou si w travay chak jou, pa egzanp, e ou travay de lendi a samdi, pa egzanp. Madanm ou travay lendi a samdi. Timoun yo ret pou kò yo. Oubyen yo ret avèk yon moun k ap gade yo, m pa konnen, sa depan ki kote w ye. Si w gen yon moun k ap voye je pou ou, trè byen. Men dimanch, se jou kay la ak fanmi an, si w gen. Sa di, si w gen yon fanmi, madanm ou travay 6 jou, ou travay 6 jou, enben dimanch, se jou fwaye a. Jou fwaye a, kiyès ki fanmi w? Pandan n ap pale de se jou fanmi an, kiyès ki fanmi w? Mari, madanm, pitit. E sa l ye. 3 wòch dife yo, manman, papa, timoun yo. Dakò? Ebyen, avèk sa m pral esplike w la, w ap byen konprann ke yon fanmi gen alye nan fanmi an. Men vrè fanmi lan, se manman, papa, pitit. Se swa ou voye je sou kay la maten, oubyen w fè yon plan pou kay la. Plan sa w pral fè pou kay la ki se dimanch lan, nou ka soti ansanm. Soti ak timoun yo. Paske jou sa se dimanch li ye, olye n chita n al bay yon mistagòg plen sèvèl nou ak bagay k ap fè nou dòmi, fè vye rèv, soti avè yo. Mennen yo yon kote ochwa. Chak moun ka chwazi ki kote yo vle. Mete yo chita, di gade jodi a la se dimanch, pa gen legliz. Enben, ki kote n ta renmen ale? Bay chak moun dwa pou yo chwazi kote yo ta vle ale. Lè tout moun pa ka antann yo, ou fè yon tiraj osò epi w chwazi ki kote w ta renmen mennen yo. Ou fè tiraj osò a, ou mennen yo kote w prale a, ou chita avèk yo. Ou esplike yo rezon k fè ou oblije fè tiraj osò paske w ta renmen fè tout moun plezi. Sa se fòmasyon pa w, ou pral fè anndan kay ou ak pitit ou, ak mari w, lè w pa al legliz ankò. Ou sipoze gen yon koneksyon dirèk avèk fanmi w, kounye a apre sa ou pral wè kòman sa bèl. Ou pral anvi fè l tout tan. Dezyèm bagay ou ka fè, ou chita avè yo pou nou pale de nou menm, de nou menm menm, de semèn nan. Nou pale semèn nan kisa k te gen ladan l, konbyen moun ki fache, konbyen moun ki tire toya youn sou lòt, konbyen moun ki bat, konbyen moun ki lènmi anndan kay la, ki bagay ki pa mache, konbyen fwa manman rele, papa rele, ou ba yo dwa pou yo ka konplenn, pou yo pote plent. Ou ba yo dwa pou yo pote plent. Kounye a la, ou pral aksepte pou yo repwoche w tou kòm paran. Sa m ap di w la, se pa moun ki voye m vin di l, e m fè l lakay mwen deja, se pa moun ki ap montre m fè l. M fè l, al mande timoun mwen yo, yo la toujou. Lè dimanch, nou toujou gen reyinyon de famiy. M mete m tou piti pou tout moun repwoche mwen, chak moun ak kaye doleyans yo pou yo pote ban mwen. Sa vle di ke sa se deja yon pa pou lè w pa al legliz ankò, ou chita avèk yo. L ap difisil anpil paske w pa t abitye ak timoun yo chita menm kote avè yo ak tout mari w. Li pral difisil kounye a pou n antann nou. Se sa legliz fè. E divizyon an sa. Nou pa ka viv ansanm ankò. Paske nou pa ka pale, nou pa ka viv. Ok? Ou aksepte pou yo repwoche w tou. Epi kounye a ou pwomèt tout moun, sa k te deranje pou semèn nan, w ap ranje yo lòt semèn. Menm si w potko kapab, men fò w pwomèt ke w pral fè l miyò ke jan l ye a. Twazyèm bagay la, fò w aksepte pou yo konplenn. M di l deja wi, men fò w aksepte lòt konplenn, lòt, e pa repwòch ankò, lòt plent. Gen plent k ap soti nan lekòl, gen plent k ap soti nan vwazinaj, gen plent k ap soti nan bibliyotèk, gen plent k ap soti nan rekreyasyon lekòl la, gen plent k ap soti anndan lekòl la, gen plent k ap soti kont pwofesè a, gen plent k ap soti kont mè a, enben se pou tande tout plent sa yo. Lè w fin tande yo, pou fè analiz pa w, pou wè kòman ou menm ou pral rezoud pwoblèm nan. Ou pa ka bay moun nan rezon san w poko konnen tou sa k te pase nan plent li an. Fò w chèche konnen, paske paran an avèk timoun yo, avèk pwofesè a, se twa wòy dife tou. Ou dwe gen yon koneksyon dirèk avèk paran an, ou menm ki se pwofesè, pwofesè a dwe chèche, paran an dwe chèche gen kontak avèk pwofesè a, epi pou l ka tande timoun nan lè l pale, sa l di a si se vrè oubyen si se fo. Fò w chèche konnen kisa pitit ou a fè lekòl la, deyò a, nan lari a, nan vwazinay, tout kote. Ou pa ka chita, tout sa yo di w ou aksepte, oubyen pou chita w la, w lage yon bann timoun nan savann nan, tankou zannimo ki pa gen fanmi. Dayè, pa gen moun ki te voye w al fè pitit pou yo. Si w fin fè pitit ou, fò w pran responsablite w pou okipe pitit ou. Sinon, ou menm ki pral wè l. M ap wè l tou, paske m fè pati sosyete pa w la. Ok? Katriyèm pwen an, kesyone yo pou konnen sa k deranje yo nan kay la. M di sa yo deja wi. Pou konnen ki sa k deranje yo. Paske yo gen dwa deranje anndan kay la ou pa konnen. Yo konn antre nan chanm yo, yo kouche, yo pa pale. Ou pa konnen si yo sou depresyon oubyen si yo sou strès. Fò w toujou mande kisa k ap deranje yo. Fò w ap voye je gade kòman sa ye. Yon fason pou w ka konnen yo pi mye ke sa. Aksepte repwòch yo pou sa w fè ki mal yo devan yo. Si yon moun ta rele yo nan lari, l vin di yo men sa manman yo te fè, lè yo vin poze w kesyon sou li, ou pa ka ba yo manti non. Pa ba yo manti non. M pa konnen ki fason w pral fè pou w esplike yo, men chache yon mwayen kanmenm pou w esplike yo sa moun nan di a, sa moun nan di a, men pye l, men tèt li. Fò w esplike yo pou yo konnen, pou se pa moun k ap esplike lavi w. Gen de bagay yo di de ou, y ap di timoun nan sa, enben ou menm, se pou gen kouraj pou chita ak timoun nan, pou rakonte l. Ke l se mari, ke l se madanm, nou ka fè menm travay la. Ou ka fè yon pwogram nan kay la pou yo. Chak dimanch, nou ka chwazi ale nan yon restoran. Nou di, bon, dimanch sa a, nou pral nan restoran. Oke? Nou pral nan restoran e nou p ap fè manje nan kay. Gason t ap pot legliz la yo, ou al nan restoran avè yo. Si se bò isi a, yo al nan yon bòfè avè yo, al nan yon bifè avèk yo. Kounye a yo gen chwa pou yo chwazi sa yo vle. Ou al mennen yo sòti pou yo ka familyarize avèk lòt moun. Paske lè w pran yon bann timoun ou fèmen yo nan yon bout kay pou tèt pa w, yo pa familyarize avèk lòt timoun, lè yo rive devan yo tounen sovaj si w pa fòme yo byen. Oke? Lè yo rive nan bòfè a, kite moun nan chwazi sa l vle. E pa lè a pou w ap di l, sa pa bon pou ou, pa manje bagay sesi, pa manje, e pa lè a pou w ap rele sou li devan tout moun, e pa la pou w al korije l tou. E pa la pou w al korije l nan bòfè a. Kite l chwazi sa l vle a, nan gou l. Kounye a, lè l fin manje l, li kontan. Lè w rive lakay ou, gen yon lòt mwayen, ou ka fè l pa manje yo anpil ankò, paske ou pral fè yon lòt travay lakay ou. Men devan pil piblik lan, ou pa ka, men di sa m ap di a. M rezève l pou lòt semèn. Nan politik dandi. Ou pa ka ap rele sou yo, e lè sa w te anvi korije yo devan moun. Twazyèm bagay ankò ou ka fè, ou ka vwayaje ak timoun nan yo. Al nenpòt kote, depi nou kite kay la. Vwayaje, soti, nou kite kay la. Kite kay la al ki kote? Ale nan yon pak. Ale nan yon pak, n al chita, nou jwe nan pak la, nou mache avèk yon je kat, nou mache avèk domino nou, nou mache ak jwèt nou, sa depan sa nou konn jwe a, lido nou. Pa okipe pastè a k ap vin di w si w se kretyen ou pa ka jwe, manti, e pawòl yo ye, pou w ka rete chita tounen zonbi anba pye yo. Mache avèk jwèt ou. Si se foutbòl yo renmen, ou mache w al nan yon pak, ou mache ak yon balon foutbòl. Si se volebòl, ou mache ak yon balon volebòl. Petèt si moun nan pa renmen mache, ou chita ou achte yon echèk. Ou chache yon chekè oubyen yon echèk oubyen yon lido, ou mennen l chita nan yon pak epi yo jwe. Nou mache a manje nou, nou chita la, nou pase yon ti tan, lè fini nou tounen lakay nou. Nou pa bezwen al tande ankenn mistagòg k ap plede di nou men Satan nan pòt lakay nou. Lòt bagay ou ka fè, nou ka leve jou sa a, pa bliye, tout sa, tout pwogram sa yo m ap pale a, se pwogram pou moun ki pa vle al legliz ankò. Ok? Si w pa vle al legliz ankò, m ap ede w kreye pwogram avèk kay la, avèk fanmi w. Nou ka al vizite granma, si granma pa rete menm kote avèk nou, ebyen, nou chwazi lè dimanch lan, n al jwenn granma, n al fè timoun yo fè l pale, redi rad li, penyen tèt li, konprann? Soti al jwenn granma pou yo renmen grann yo. Lè yo vin gran pou yo pa di yo grann yo k dyab la, e grann yo ki lougawou a, e grann yo k ap manje yo, e grann yo k sesi, al fè yo familyarize yo avèk granma yo. Pou yo ka renmen grann yo. Epi fò n aprann timoun yo pou yo renmen grann yo. Kèlkeswa laj grann yo rive, fò n aprann timoun yo pou yo renmen grann yo. Paske grann yo te deja pase mizè pou yo okipe nou nou menm, ebyen nou menm fò n rakonte timoun yo, pou n di timoun yo kijan nou te renmen manman nou, ebyen manman nou se grann yo, ebyen fòk yo renmen grann yo. Fò yo renmen granma. Si yo renmen nou, fò yo renmen grann yo tou. Ok? Nou ka al yon lòt kote ankò. Lòt kote nou ka ale a, nou ka mennen yo lan plaj. Nou wè nou yon plaj, al aprann yo naje, al asiste mennen moun ki konn dlo sèlman, m pa mande nou pou n al lage pitit nou nan rivyè pou kont yo pou y al naje san yo pa konn dlo non. Fòk ou la tou wi, si w pa konn dlo, ou pa ka rantre fon avè yo, ou mennen yo lon plaj, ou mennen yo bò yon dlo. Bon, pou moun Jeremi yo, nou ka mennen yo Lavodòk, nou ka mennen yo Leyon, nou ka mennen yo Bonbon, men fò n chita la, fò n la tou. Epi fò, paske bò isit la la gen gad k ap veye yo. Si tout fwa yon moun ta tonbe nan dlo, ap gen sèvis volontè k ap pral pran l. Men lakay nou, m pa konnen kijan sa ye kounye a, si yo fè sa. Men, nan plaj piblik sa yo, fòk nou ale epi pa rete pre, pa rantre lan dlo a epi nou kouche lan sab lanmè a, rilaks nou epi mache a manje nou wi, pase lè w ap benyen li konn fè w grangou. Ok. Lòt bagay ou ka mennen yo ankò, ou ka mennen yo lan Six Flag. Six Flag se yon kote lè w ale gen tout kalite jwèt. Mennen yo al fè bèl esperyans. Six Flag se yon bèl esperyans li ye. Bèl esperyans sa ou mennen timoun nan, lè l rive l ap jwenn tout jwèt, l ap jwenn gwo tas, l ap jwenn bèf pou l chita, l ap jwenn cheval pou l monte, l ap jwenn yon seri de bagay ki pral fè l abitye avèk lòt bagay ke l pa t konnen lakay li, ke legliz. Mennen li, peye yon ti kòb pou al mennen yo yon kote. Ou konprann sa m di w? Menm si w ta kite state lan, petèt si w kite Massachusetts, ou gen dwa mennen yo. Mennen yo, mennen yo kote w ka ale. Ou konprann? Kote w ka kondwi rive. Menm si w pa ka peye avyon, ou ka kondwi rive. Epi w gen moun konnen ki ka peye avyon. Yo pito bay mesye mistagòg yo kòb la pou y ap plede jape nan tèt yo. Sa m pa t vle di talè a, m di l ankò. Ok? Lòt bagay ou ka fè, genyen yon seri de machin touris ki se tour. Pa egzanp, gen Boston Tour, si se Boston ou ye. Tout lòt kote genyen yo tou pou moun k ap vizite vil kote ou ye a. Pa egzanp, timoun nan gen dwa fèt nan vil la, li pa konn anyen de vil la ditou. Li pa konn vil la menm. Men kisa w fè? Nou peye yon ti kòb, nou mennen l nan yon tour. Kounye a l ap konnen, l ap konn, si se Massachusetts, l ap konn tout Massachusetts. Si se Maryland li ye, l ap vizite tout kote sa yo, paske se anndan yon kay li ye, li pa janm konn okenn kote. Avèk tour lan, e mesye yo ap pale, chofè a ap esplike chak kote l rive. Se yon trè trè bèl esperyans. Si w pa vle al legliz ankò, ou ka fè yon tour avèk timoun yo. Lòt bagay ou ka fè, ou ka mennen yo nan yon zoo, pa egzanp, lakay nou se zooloji, m pa konn si gen pak sa yo, kote ki gen zannimo, m pa konnen si gen yo Ayiti, men bò isi a, genyen yo. Ou ka mennen timoun nan al gade elefan, al gade gwo bèt, al gade bèt natirèl pou l ka wè yo fizikman. Mennen yo, epi asiste yo, mennen yo gade, epi fè foto avèk yo. Montre yo bagay ki nan peyi a, montre yo sa k gen nan peyi a pou yo renmen peyi a, pou yo ka wè. E pa lè yo vin gran pou y al chache konnen pou tèt pa yo, ou menm ou ka kòmanse fè sa pou yo. Ki lòt bagay n te ekri ankò la? Ou ka mennen yo menm nan bibliyotèk, akonpaye yo nan bibliyotèk, epi pou yo aprann fè silans lè yo kot moun. Paske nan bibliyotèk la, ou pa ka plede pale. Se son lye de disiplin li ye, ou ka mennen chak moun. Ou mennen yo nan bibliyotèk la, epi chak moun chwazi yon liv pou yo li, yo li yon chapit, epi ou fè yo fè rezime liv lan. Ou fè yo fè yon rezime pou ajiste memwa yo avèk istwa yo li an, epi ou fè yo pale de liv yo li an, ou akonpaye yo, epi y ap aprann fè disiplin nan piblik. Lòt bagay ou ka fè, ou ka mennen yo nan yon mize tou. Mennen yo nan yon mize, al fè yo vizite yon mize pou yo ka wè istwa. Paske mize yo gen istwa peyi a ladan. Lakay nou, m pa konnen ki mize ki genyen, kote yo ye a, si w ka rantre ladan yo, m pa konnen. Men, gen anpil kote ou ka mennen timoun nan, ou ka mennen l Sitadèl, ou ka mennen l nan yon fò, mennen l nan fò yo, paske gen yon bann fò nan peyi a, y ap dyabolize, ou ka mennen timoun nan avèk tout istwa Dayiti ou nan men ou, pou al esplike l fò sa yo, ki wòl yo te jwe, si toutfwa pa gen yon mize ki gen tout istwa yo, tout gwo kanon, ki bagay ou ta dwe wè, pou timoun nan dwe konnen depi l timoun, ebyen ou mache avèk yon ti istwa Dayiti nan men ou, ou mache avèk li epi ou esplike yo chak sa yo wè, ou kòmanse fè lekòl pa w avèk pitit ou, jis pou l ka konnen, e pa lè l fin gran pou l al chache konnen pou tèt pa l. Ou retabli yon amoni, ou konprann? Ou retabli yon amoni avè yo, nan sans sa a, gen lòt bagay ou ka fè toujou, wi. Ou ka fè yo devlope talan yo anndan kay la tou. Ou soti avèk yo, ou achte yon ti bagay kèlkonk, ou fè yo chante. Ou fè moun nan chante, ou fè l aprann danse, ou fè l aprann fè tout bagay li ta renmen fè, ou ba l mwayen pou l fè l yon fason pou l ka devlope pwòp talan l. E gon dènye bagay m ta renmen di anvan m fini, ou ka pran yo pou al aprann yo travèse lari. Sa yo trè enpòtan sa m ap di w la. M konnen w konnen yo deja. Mwen m ap rafrechi memwa w pou m fè w konnen timoun lòt peyi yo, yo leve avèk tout istwa yo, yo leve avèk tout disiplin yo, yo leve avèk tout konduit yo, tout mès yo, epi yo konn tout sa pou yo fè ak sa pou yo pa fè, paske yo kòmanse aprann yo depi yo piti. Ebyen, pran timoun yo, soti lan lari avè yo, al montre yo travèse lari. Al montre yo ki kote pou yo travèse, ki lè limyè se limyè pa yo, ki lè yo pa fèt pou yo travèse, esplike yo tou sa, montre yo si w konnen. Si w pa konnen, lè limyè a vè la, sa pa vle di e pou ou li ye. Se lè w wè ti tonton an tou blan, e lè sa w ka mache pou travèse, ou menm ki moun. Paske anpil moun konn travèse lan limyè vè, yo bliye si gen lòt machin k ap vire nan limyè a. Limyè a pa pou ou paske l vè. Se lè ti tonton an vire tou blan, e lè sa w ka mache. Epi, kote k trase atè a ki gen nechèl la, se la pou w al pase. M te di sa yo deja. Eben, tout sa yo, se bagay ou ka fè avèk pitit ou, si toutfwa ou pa ta vle al legliz ankò, ebyen, ou gen anpil travay ou ka fè avèk pitit ou. Ou wè lè w fin fè tout bagay sa yo, ou pral wè se te pi gwo mal yo te fè w, fè w chita anndan legliz chak dimanch san w pa regle anyen. Ou ta pral wè ou pa regle anyen ditou nan vi w, chita anndan legliz. Lè w fin ka fè tout bagay sa yo. Ou mèt kwè m, rete chita la. N ap tounen. Vwala, nou kwè jodi a la, nou di w anpil bagay ou ta sipoze konnen. M konnen w konnen yo deja, a vrè di. Ou konnen yo deja. Men mwen menm, wòl mwen, se rafrechi memwa w de sa w tande deja, de sa w konnen deja ke w bliye. Se poutèt sa yo rele m rafrechi memwa. M pral di w fè anpil atansyon avèk anpil moun ou tande k ap pale sou radyo, yo tande rafrechi memwa anvan yo vin pale avè w. Oke? Yo tande rafrechi memwa avan yo vin pale avè w. E pa jodi a yo nan peyi a. E pa kounye a yo ta di, yo ta fè sa y ap fè a. Swa e kounye a yo chwazi fè l, yo tann yon lòt moun. Ou konprann? Si yon moun gen 40 an, 50 an nan yon peyi, se kounye a ou wè l ap vin nan yon seri de choz. Fò w trè entèlijan. Epi lè w ap tande yo, tande yo byen. Lè w ap tande m, tande m byen. Oke? Tande m byen pou w ka konprann yo. Paske majorite ladan yo, lè y ap takle m, se pou yo ka al repwodui sa Madam Douje di. Y ap fè sa lontan. Ou konprann sa m di w? Mwen menm, m p ap kanpe. M ap kontinye pale avèk tout zanmi ki vle tande m yo. Pa bliye, depi legliz la lage, al lakay ou. Paske w poko vle chita, depi legliz la lage, al lakay ou. Se premye modòd la. Pa rete pou anyen, al kay fanmi w, al jwenn fanmi w, al jwenn madanm ou, al jwenn pitit ou. Al gade kouman y ap jwe anndan kay la. Al gade kisa k ap regle Legliz pa ka lage, se lè sa pou y ap voye w tout kote pou al. Non! Al lakay ou, al jwenn fanmi w. Ok? Dezyèm modòd la. Depi w tande y ap preche sou Satan, al lakay ou tou. Paske moun sa yo k ap pale de Satan, Satan, Satan tout jounen an, Satan pa egziste. Se sa yo fè, yo se manipilasyon y ap fè pou ou, pou yo manipile w, mete w yon kote, yon fason pou yo fè w pè, epi lòt semèn nan se yo menm ankò k pral di w se Satan k ap fè w. E pa vre, se tande w tande yo twòp ki fè w malad. Se yo menm w ap tande. Lè yo gen pwoblèm e kay doktè y ale. Yo pa priye. Moun sa yo pa kwè nan Bondye, yo pa kwè nan anyen. Yo sèlman bezwen w pou yo manipile w. Ok, depi w tande y ap preche sou Satan, pran Bib ou al lakay ou. Al lakay ou, paske w poko vle chita. Lè w pare pou chita, w ap chita san e pa mwen k di w chita. M p ap di w rete, paske se sa w gen, e sa sèlman w rete, tande yo. Ou konprann? E sa sèlman w rete tande yo, enben tande yo, lè w fin tande yo, lè w gen degoutans, menm jan ak madam Douje ki revòlte, w a chita lakay ou. Twazyèm modòd la. Depi y ap fè mizik pou yo fè w kriye, al lakay ou tou. Al lakay ou. Paske sansasyon an, ipnotiz la, lè y ap fè l, yo pa ka pa fè l avèk yon mizik ki pou yo fè w kriye. Dayè yo pa renmen lè w kontan. Ou mèt wè y ap fè w vole anlè, yon lòt kadè yo pral fè yon mizik pou yo fè w kriye ankò, pou tounen jan w te ye a, e konsa Bondye yo a ye. Bondye Labib yo a ye, sa sèlman l renmen moun k ap soufri. Yo renmen lè w ap kriye, yo renmen lè w pòv, yo renmen lè w rete kote k sal pou w ka vin priye tout lasent jounen. Depi y ap fè w kriye ak sansasyon vye mizik sa yo, al lakay ou. Al jwenn fanmi w. Ok? Katriyèm modòd la. Kesyone yo de tou sa yo di w. Kesyone yo. Kou w kòmanse kesyone yo, yo pral kòmanse wè je w ouvè, y ap sispann ba w manti. Kesyone yo paske tou sa y ap di w la yo pa gen okenn evidans pou yo. Yo pa gen evidans pou yo pwouve w anyen. Kesyone yo menm de tou sa yo di. Chak sa yo di w, mande yo ki prèv yo genyen. Si yo pa vle ba w li, di e madam Douje k di sa. Mande yo. Epi voye referans yo ban mwen, m a ba yo repons pou ou. Konprann? Senkyèm modòd la. Ou pa ka bay yon mistagòg plis dwa sou pitit ou. Fanmi w se fanmi w e responsablite w. Ou pa ka bay yon mistagòg dwa sou li konsa pou l ap fè sa l vle avè l, l ap rele sou li, l ap. M pa konprann. Ou fè pitit ou, ou peye kòb ou pou leve pitit ou, epi kounye a ou kite yon, ou kite yon, ou kite yon lòt, kòman yo rele l la, m pa vle di non an non. E vle m pa vle fin di non an, m ta di l wi. Si m di l m konnen bagay sa ap fè nou chagren paske zòrèy nou sansib. Zòrèy nou sansib. Nou pa ka tande pawòl sa yo. M pral fè yon jan wi. E gade w gade w wè depi 6 è di maten, moun nan ap kouri, li kite madanm li, li kite mari l, li kite fanmi l, l ap kouri, l ap kouri, epi l pran timoun yo, l voye yo devan, machin kraze yo, sa pa fè l anyen, li voye yo ale, depi se pou Bondye yo mouri, zafè, depi se pou Bondye y al plenyen, zafè, a di ke fòk y ale, paske Bondye mande, ki Bondye k mande a? A Bondye te mande, Bondye konn pale? Gon Bondye ki egziste yon kote ki te pale? Vè kilè? M kwè se yon ekriven ki kite tout bagay sa yo pou ou. Ekriven an kite pou ou, w ap repete, apre de sa sa l ye ankò? Anyen. Se yon ekriven k ap pale a. Pa gen ankenn Dye, ankenn Satan k ap pale. Oke? Se yon ekriven k ap pale a, lan non yon bann moun. Lan non yon bann bagay ki pa egziste. M konnen ou p ap ka tande pawòl sa yo. Ou poko pare pou tande yo. Sèvo w poko pare pou tande yo. Sizyèm modòd la. Mande, mande bèje w la sou non kiyès legliz la ye. Mande bèje w la sou non kiyès legliz la ye. Èske se sou non l? Oubyen si se sou non pitit li? Oubyen si se sou non tout kominote a? Mande l sa. Sou non m. Ou mèt al mande l sa. Di l e madam Douje k di sa. Mande l. Uityèm modòd la se te èske se yon enstitisyon oubyen si se yon antrepriz? Mande l sa. Mèt ba w egzanp lan, legliz katolik se yon antrepriz. Se yon enstitisyon. Eskize mwa. Legliz katolik se yon enstitisyon paske yon pè pa ka rete yon kote pou l fè dezan, si w pa vle, e an misyon pè a ye, pè a pa ka leve yon maten pou l di Li pè, ni li pa ka leve pou l pran legliz pou l fè l, pou l di e legliz li. Non, li pa ka fè sa. Sa k fè sa, paske yo gon yerachi, se yon enstitisyon li ye, kèlkeswa moun ki mouri an, kèlkeswa pè k mouri an, kèlkeswa pè k pa la a, kèlkeswa ale de pitit an pitit, de ras an ras, legliz la ap toujou rete la avèk menm sèvis la. Men legliz pwotestan yo, rès yo, yo se antrepriz. Sa se biznis yo yo fè pou yo ranmase kòb, pa gen moun k ap vin mande yo anyen, epi se sou non yo li ak madanm yo. Lè w tande sa, yon ti sèkèy twò piti pou madan Douje. Nevyèm modòd la. Mande l kisa k gen an retou pou ou lè w pa ka bay kòb ankò. Kisa yo prepare pou ou. Lòt semèn ou pral tande tout bagay sa yo sou tout radyo moun ap fè yo. W ap tande yo. Paske se poutèt sa n ap tagèt yo pou ou, yon fason yo menm pou yo ka pale. Ou pral tande tout moun ki pa vle dòmi deyò, yo pral revòlte, y ap met tèt yo deyò, paske depi yo pa vle met tèt yo deyò, yo pral wont devan piblik la. E pèp la pral wè tout anba yo. Yes! Pèp la pral wè yo. Yo pral dekouvri malis kache k ladan yo. M se youn nan moun k ap dige yo pou ou, pou yo desann vin pale. Ok? Mande kisa k gen pou ou an retou lè w pa ka bay kòb ankò. Èske Labib pa gon kote l di lè fanm yo pa ka fè pitit, lè fanm yo fin fè pitit, yo mari yo mouri, si pa gon kote pou okipe yo, valè moun pòv mwen anndan legliz sa yo. Epi nou pral fè legliz 13 milyon, 13 milyon dola pou nou fè yon legliz, kot pakèt vèv pòv mwen anndan legliz sa yo, sa yo fè pou yo? Èske gon yon fon pou yo? Mande kisa k gen pou ou? E mwen k voye al poze kesyon sa. Lè w vin jwenn li, si w pa di m mèsi, a pa fè anyen. Dizyèm modòd la se fè l ba w resi pou lajan w yo. Fè l ba w resi pou lajan w yo, m bliye yon modòd, se kenbe lajan w lakay ou, pou ka al fè sa m te voye w al fè premye fwa a yo, nan premye pati an. M te di w kisa pou fè lè w pa al legliz. Lajan sa ou pral kenbe a, se pou achte tikè pou al nan yon tour avèk timoun yo. Se pou achte tikè pou ale nan yon zoo, pou al nan Six Flag. Lajan sa yo m di w kenbe a, se lajan pou mennen timoun yo vwayaje al nan lòt eta. Al fè yo konn moun, al familyarize yo avèk lòt moun. Oke? Timoun yo pa ti bèt, fò nou fè yo soti, fò n soti avè yo pou n aprivwaze yo. Dakò? M pral voye w al poze pastè w la yon kesyon. M tande gen yon zanmi ki fache anpil ki di konsa, o wi, pastè entèl li menm, se li k ap aprann nou kòman Labib, vèsè sa yo, e li k ap montre nou yo. Ou pa mande kot pastè a te ye lè Labib t ap ekri, li te la, li te lan ekri a tou, li gen siyati l ladan. Vèsè a yon testaman papa l te kite. Enben, di pastè sa m voye di l konsa. Devan sa l dwe konnen, li pa konn anyen menm. E si se konnen l konnen pou l ap manipile yon pèp jan l ap manipile l la la, si ta gen yon jistis, li gen pou l peye sa. Di l m di l pral peye sa. Sa k fè l pral peye sa? Li byen konnen moun pòv li yo pa gen lajan, li konnen konbyen yo touche, li konnen se lajan yo l pran lan men yo a, se lan lòt kominote al mete, lòt kominote k ap ba yo djòb, k ap imilye yo, krache nan figi yo. Devan sa l te dwe konnen l poko konn anyen. M ap gade yon ti malerèz podyab k al fè yon djòb, l al okipe yon ti granmoun. Epi fi a krache nan figi l. Li t ap manje yon bonbon, l voye l nan figi dam lan. Li di w vle ankò, l krache l nan figi l. Asireman, malerèz sa se yon kretyèn li ye. Men, moun sa yo ipokrit anpil. Nou ipokrit anpil. E tout bon wi, ou wè lè m ap pale bagay sa yo, yo fè m fache. Si tout fwa ou te konnen konsa, ou te konnen, poukisa nou 5, nou 10 pa met ansanm nou fè yon bank, nou ta kreye yon bank, nou ta prete yo lajan, lajan lè nou ranmase l nan men yo, nou ta met lajan nan bank pa nou, kounye a nou ta kreye djòb pou yo, yo pa ta bezwen ap imilye nan men lòt moun lòt koulè. Yo pa ta bezwen ap plede kouri kite peyi a, tout kote yo prale y ap kouri, epi nou menm nou chita n ap jape nan tèt yo, kite m di mo a jan m santi m lan. Ou konprann? Poukisa nou pa fon bank? Nou gen tout lajan sa. Bon, m tande gen youn ladan yo ki Florida ki pral bati yon tabènak, yon tabènak de glwa pou 13 milyon de dola. 13 milyon de dola, nou pa wè se absidite sa ye? Poukisa nou pa ouvri yon bank pito? Bank sa a ta vin ede popilasyon an, nou ta prete yo lajan, omwen yo ta vin met kòb yo ladan, kòb la ta rete lan kominote pa nou an, demen maten nou ta sanble ak yon moun. Nou ta kreye djòb pou yo. Bon n konnen konsa n pa fè anyen, sa n fè a? Kisa nou fè lè n konnen? M tande y ap fè egare parèy nou ap fè lwanj pou nou, nou konnen sa n konnen. Kisa n konnen an? Sa n konnen labib ou konnen an? Lè w konn labib ou pa konn anyen. Ok? M tou di w sa w mèt fache. Fè gade w. Vle kontan kontan. Ou te abòne ou vle dezabòne ou mèt. Depi e labib ou konnen ou poko konn anyen devan sa w dwe konnen. Gen lòt bagay pou konnen. Ok? On mond k ap vire. An Poutine ki lòt bò a la se labib ki nan men l? A pa li papa. E labib ki an Ikrèn ak labib y ap pare boulèt yo? Se avèk labib y ap vale boulèt yo oubyen misil k ap tonbe yo e anndan labib yo antre? Ala traka papa! Enben, nou fenk kòmanse, nou fenk kòmanse fache avè m. Pase mwen menm, jan m konprann bagay la, m wè nou byen lwen. Nou jis anndan fon latè. Kote m wè nou an. Nou fon nèt. Nou antre anba tè nèt. Nou menm menm, moun komite moun nwa yo, nou menm, kominote moun nwa yo, nou menm. Nou antre anba tè nèt. Al mande pastè w la èske yo gen makèt. Poukisa n pa fè yon makèt? 13 milyon de dola pou bati yon tabènak de glwa. Poukisa n pa fè yon bèl makèt nan anplwaye ayisyen yo? Omwen nan anplwaye l pou kretyen yo. Omwen nan bay kretyen yo anplwa ladan. Poukisa n pa fè yon makèt? Poukisa n pa fè yon lòt bagay ki ka rantre lajan? Sa l ye? M pa konprann. Ou konnen sa w konnen an. Wi ou konnen vre, ou konn fason pou manipile moun. Anyen ankò. Ap vin di pawòl yo, pawòl sakre. Pawòl sakre kisa? Lè pèp sa revòlte tout bon vre a, m pral wè kisa n pral fè. M pral wè lè pèp sa revòlte tout bon vre a, nou menm k ap dechèpiye l, k ap bay pwoblèm. Lè l revòlte tout bon vre a, m pral wè kisa n pral fè. Epi lè fini tou sispann tire pwen sou madam Douje. Ma matlòt ou. Sispann tire pwen sou mwen. Ke w fi ke w gason, ma matlòt ou sispann tire pwen sou mwen. Ok? Lè m voye cho m la, ou pa ka tande l, pa tande l. Ou vle tande l, tande l. Ou vle abòne, abòne. Ou pa vle abòne, dezabòne. Sispann tire pwen sou mwen sou radyo. Ap mande m pou m pale tout la sent jounen epi n ap tire pwen. Premye k al tande m se nou menm. Nou kouri n al tande m anvan. Nou kouri n al tande anvan. Pou n al fè bèl vwa nou pase lòt kote. Pou n al fè bèl vwa nou pase lòt kote. Nou konnen m pa konprann? Enben nou pran m pou bouki? Enben wi m bouki wi nou malis. Vwala, m kwè jodi a se la m ap rete. M pa prale pi lwen ke sa. M salye tout zanmi. Nou di tout zanmi k ap fete yo nan mwa davril yo, bòn fèt. Moun ki gen zanmi ki pèdi fanmi yo, nou di yo penn pataje. E ou konnen, se konsa lavi a ye. E moun k ap fèt yo, nou di yo byenveni. Sa k prale yo, nou di yo bon vwayaj. De tout fason, nou te kontan pase ti moman sa avèk ou. Nou swete ke w kontan tou. Silvouplè, lè w jwenn mesaj sa a, voye l bay tout moun pou nou. Menm si w pap tande l pou tèt pa w, voye l bay yon lòt moun pou nou. Paske nou gen yon lòt jenerasyon pou nou fòme, nou gen yon lòt gwoup moun nou bezwen nan kominote pa nou an. Se poutèt sa nou bay tèt nou, nou bay tèt nou kòm volontè pou nou pale avè w de tanzantan, se paske nou ta renmen yon chanjman. Menm si w ta tande m ap pale fò, E pa avèk ou menm k ap tande m nan non m fache. M fache ak moun k ap eksplwate w yo. Nou pa wè valè fatra k genyen nan òfelen. Nou pa konn pase a Midi Salut. M pa konn wè yo. Semèn nan m pral vini avèk yon sòt de sans sosyal pou ou. Pou m ka montre w lòt bagay ou dwe konnen yo, fòk ou konnen yo. Paske se depi piti yo pran sèvo w, yo anglobe l yon kote, yo antòtye tèt ou yon kote. Kounye a, menm si yo ta gen pou yo ta di w yon verite, ou pa ka konprann li, ou pa ka kwè l. Lòt semèn nan m pral vini avè yo pou ou ankò. M ap retounen, m ap fè tout sa m kapab. Rete avèk mwen. M swete ke w te kontan ti moman m pase ansanm avè w la. Tanpri souple, lè w jwenn mesaj la, pataje l pou nou. M konnen w ka repete l menm jan wi, men voye pa m la ale mwen silvouplè. Oke? Sa w dwe sonje, nou pa anpil ki reveye. Lè gon moun ki reveye k ap pale, ebyen, voye mesaj la ale. Ann nou regwoupe n nou menm ki reveye yo non. Ann nou regwoupe n, simaye mesaj la pou mesaj la ka pase. Ou pa wè kouman zòt fè l? Chak kote l pase, l plante yon legliz. Li plante yon simityè dèyè l. Chak kote l pase, l plante yon legliz, li plante yon simityè. Nan chak zòn ou yo, l plante yon legliz. Sa vle di ke mesaj pa l la ap pase tout tan. Enben, ou menm tou, ou ka òganize w menm jan ak Madam Douje. Lè w jwenn mesaj Madam Douje yo, pa kenbe yo nan men w, voye l bay yon lòt. Voye l bay plizyè moun. Si 10 moun mete l sou 10 gwoup, nou pa wè kijan mesaj la pase vit? Èske nou pa wè mesaj la pase? Li pase, men fò n kontinye travay. Nou pa ka kanpe nan wout. M salye w wi. M di w mèsi anpil dèske w t aksepte tande m. M ap vini nan semèn nan wi. Paske m poko fè politik dandi a. Nou gon tap pou m bay. N ap bay tap la wi. Dokiman n bezwen an n poko jwenn li. Rete la! N ap tann yon dokiman. Kou n fin jwenn li, n ap vin bay tap la. Osito ke n jwenn li, n ap vin bay tap la. Pa deplase! Rete la, konekte avèk mwen, epi lè n ap bay tap la pou w ka tande. Moun ki te avè w la se yon zanmi ki renmen w anpil, yo rele l Madam Douje. Cho l la rele rafrechi memwa. Depi e pa vwa l ou tande, konnen e pa li menm. Paske Madam Douje ka gen yon envite, men pa gen lòt moun ki ka pale lan vwa m. E vwa pa m se yon vwa inik. Madam Douje se yon moun ki inik tou, nan jan pa l. So, menm si w tande y ap mache, yo pa ka mache nan mak pye m. E gen de kote m pral rantre, yo p ap ka rantre la. Yo p ap ka rantre, w pa okipe yo. Yo p ap ka rantre, e mwen ki di w sa. E pa tout emisyon m fè yo pale de yo, yo pè. Ou konprann? Sa di ke moun ki renmen w lan, li rele madam lan. Pran swen tèt ou, pran swen fanmi ou. Epi mwen menm, m renmen w anpil. N ap kwaze lòt semèn pou yon lòt bèl show.